jounen w chita la anndan yon kay. Ou chita la lè m bouke sou laptop la, m kouche, lè m bouke kouche m leve sou laptop ankò. Mwen konn fè sa la pou yon pretèks bagay kowona la sa, menm sòti ou pa ka sòti. Menm pou m fè yon ti pale nan telefòn a mennaj mwen se an kachèt. Mwen menm tout kou jodi a la fò m sòti. Bon, m rele zanmi m nan la m fè yon ti pale ansanm avè l, l a ban m yon ide. M anfòm wi kòkòt e ou menm? Mwen anfòm wi gras a Dye mwen menm. A m la pitit ou konnen bagay kowona sa papa m pa vle m sòti. Tèt chaje madanm, ou oblije fò w sòti paske ou pa mete kach nen fò w sòti. A m santi m raz anndan kay la pitit tout jounen on bwa laptop nan men. Laptop la m kouche, lè m bouke kouche m tounen leve ankò pitit. Menm mennaj mwen m pa ka wè m santi m raz granmoun nan ap bay pwoblèm pitit. Tout jounen li pran pòz e kowona jalouzi lap fè wi jodi a fòm sòti kanmenm. M rele w jodi an la pou di m sa pou m fè ki may pou m bay granmoun sa pou m sòti. Granmoun sa pou m sòti. Pitit pa okipe papa w paske papa w li menm papa w gentan fè vi l deja ou menm fò w fè vi w avèk mennaj ou pitit degaje w pou wè degaje w pou wè si w te ka jwenn yon kote ou sove ou sove pou ka rankontre ak mennaj ou. Anben fò m ta. Ta di m ki plan ou genyen pitit pou ta ban m plan sa pou m sòti. Paske granmoun sa pa vle m sòti menm menm menm. Tèt chaje kòkòt, di m non sa m pral fè la, m pral vin kote w talè. Anben ok m ap tann ou. Menm achte pou n al achte pitit petèt si l te voye m achte m te ka gintan rele mennaj di l men m deyò a gintan rive wè m no e li k al achte pitit o o li menm e granmoun li ye li gen kontwòl lari a mwen menm se timoun m ye m pa ka sòti. Tèt chaje madanm tèt chaje men m pral vin kote w nap pale dakò. Enben ok cheri map tann ou. Dakò. Jodi a la fòm sòti kanmenm m pa konn kisa m pral ba li m pa konn si e ti polis m pral ba li nan dlo jodi a la fòm sòti kanmenm paske m anvi wè mennaj mwen. Sa fè kèlke jou m pa janm wè mennaj mwen, granmoun nan chita la lap pale anpil nan zòrèy mwen, pale, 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 rete la lakay nan nan laptop, laptop, laptop. M fout santi m nève avèk granmoun sa mwen menm. Kiyès? Mwen menm wi cheri. Oh antre non cheri doudou. Kòman w ye menm kòkòt? A pitit m te tèlman anvi wè w pitit. Mezanmi pitit m pa wè w menm non cheri. Ou lage m nèt. Ah ou lage m. E pa lage m non pitit di m non sa k genyen menm pitit. Pitit papa m fèmen m anndan yon kay ou menm ou lage m pitit menm pase w pa pase wè. Mezanmi pitit m pa wè w menm non ki bagay papa w sa pitit papa w kite w fèmen anndan kay. Ou pa al achte pitit di m non kòman sa ye menm pitit. Menm achte m pa ka al achte avèk granmoun sa non pitit. Ki bagay sa ou pa ka al achte avèk granmoun sa pitit. Granmoun sa li k pou achte li k pou sesi li k pou sela. Oh non se li k granmoun li k gen kontwòl lari a. Pitit fò pran soti pitit pou a mennaj ou pitit paske papa w gentan fè vi l deja pitit ou menm ou gen vi pa w pitit oh. Depi avan yè ti gason ap banm chalè pitit lap dim li anvi wèm men mwen pa ka sòti. Fò degaje w pitit ou fon chat la gentan di cheri men tèl kote pou kanpe annik fon pase wèl pou fon ti bo pou li apresa yon ti moman wa gentan kouri vin lakay ou pitit. Ah bagay sa raz mwen men sak fèm rele w la pou w ka banm yon ide. Dim ki plan m ta pase sou granmoun sa m pa wè kisa m ta di granmoun sa pou m sòti. Men sa m pral di w. Tann si w wè papa w antre anndan lè l antre anndan l kouche, fè yon ti kò paske ou nan chanm ou, fè yon chape pou l ou sòti kouri sòti di cheri w ap tann li tèl kote, annik fè yon ti rive, degaje w fè yon ti pase yon ti moman ansanm avèk li apresa pou kouri tounen vini nan chanm ou. Chak jou pè a di Jezi ap vini. Epi chak jou, on paj ap soti tonbe atè, tonbe atè nan vye Bib la. Depi 1991 m achte vye Bib sa yo, chak jou Jezi ap vini. Ki bò Jezi ap vini an? Ki bò? Humm. Epi lòk chanm nan epi lè w ap soti, soti a kle a. Ok, bèl ide, bèl ide. Lè papa w vini, papa w ap konnen ou anndan, papa w ap konnen w ap dòmi, l ap wè pòt la lòk. L ap konnen ou anndan. E sa k fè m pa ka pa renmen w non, ou toujou gen bon ide pou ban mwen. E sa l ye menm kòkòt? Enben e sa l ye wi, kounye a m pral pase sou granmoun nan la. Degaje w pitit, degaje w. Pa okipe w pitit. Si w kwè, w a kwè Jezi tou. E Jezi, m kwè Jezi. M kwè Jezi, Jezi k kreye m, Jezi k ban m lavi, Jezi k ban m manje. Lè m gen ti lilin la, ti lilin, se Jezi k ban m manje pou m ba ti lilin. E lòt semèn, se ti lilin ki pral reskonsab mwen. Lè l nan fwaye. Men gen de manti pè a ba ou tou, pafwa. Ou dekontwole, je Bib la vin defini sou ou. Oh. Sa rapid pitit. Ban mwen, ban m, talè. Talè, m pral pase sou li kounya. Ban m mete rad sou mwen, tande. Men degaje w non pitit. Kounya m pral sòti. M pap kite l kounya sou tete nan. Ou kale kò w konsa menm pitit. Ou kale kò w twòp wi pitit. Anben pitit, m anndan yon kay pitit. Tout tete w deyò pitit oh. Sèl pou Bondye, mwen m ap ranmase yo, sèl pou Bondye. Ta foun kay peche anndan wi, men m oblije. M poze m la, m di pèp la, Jezi padone m paske e pè a, e pè a k koz, pè a, pastè ap bay manti, pè ap bay manti, predikatè ap bay manti. Men mwen menm pè pa fini m antre nan bay manti. Le mot va. M anndan yon kay jamè sòti pitit ou oblije fè frechè a lakay. Men degaje w non pitit pou gita ale pitit. A m prale la. Varye. Le mond varye. Lot semèn wap gade e legliz mwen m pral fè. Pou moun tonbe bal manti pou m viv map fè legliz tou. Oh. Aprè sa ti lilin. M kòmanse pa wè. Gad, gad. M met vye. M met vye. Men m ale wi cheri kòkòt. Anben ale non madanm, m te kontan wè w. Ni mwen menm tou cheri. Mèsi pou konsèy la. Enben ok dakò cheri, m ap tann repons ou. M ap di w sa k pase pitit. Dakò cheri, m ap tann. M pral byen pase la. Enben dakò, byen pase wi pitit. Granmoun nan ka tou mouri tou si li antre anndan chanm mwen an l pa jwenn. Non, lòk pòt la cheri, lòk pòt la epi sòti aklè, l ap frape l ap konn wè. Enben ok madanm. Enben dakò cheri. Salye manman w pou mwen cheri. Dakò m ap fè sa bebe. Dakò madanm. Dakò cheri. Bib la anba. Tèt anba m met vye bib la. Tèt anba. Bondye padone m. Bondye padone m. M met vye bib la tèt anba. Se landjèz yo ki koz m varye nan bib la. Lontan. Mwen menm pè mal fini. Lè m gen 15 an a 14 an, m jèn ti gègè. M pral sòti, m pral sòti kanmenm jodi a la. Tout kou, tout kou fò m sòti sou granmoun sa. M pa konnen kisa l ap fè lè l antre nan chanm sa l pa wè m. M pa konnen kisa, ki lwa, ki sen l ap rele, men m ap sòti kanmenm. Jodi a fò m wè mennaj mwen kanmenm, kanmenm, kanmenm. Jèn ti blòdè, lè sa pè mal fini depi vole li pa ka pa sot avèm. Medam yo kounye a m ta rele yap dim granmoun li pè. Wi m konnen m li pè men lontan yo pa konnen sam te konn fè yo pase lontan. Mwen pè mal fini m fyè m de pè. Kounye a jenn gason kounye a pa ka bay anyen. Kounye a. M bouke rete anndan kay sa. M santi m raz. M chita la anndan yon kay, m santi m raz anndan kay la oh oh. Si m kite avè l, èske m ka jwenn yon moun? M ka jwenn yon moun se vre. Men èske fason li fè m santi m nan, moun m pral jwenn nan l ap konsa? Men e pa yon kesyon lepè sa. Lepè a bay pwoblèm menn. Lepè a toujou jalou menn, ap fè makak menn pou yon timoun menn ah. Trankil, trankil. Surprise bebe! Bon. Sa pase bebe? Kòman? Mwen tèlman anvi wè w. Kounye a ou wè mwen ki t ap manyen bouda. Papa m met avè w, papa m se fon. Kòman w fè rive la? Pitit sove m sove sou papa m. Cheri, chita m pale. Esplike m, pale avè m. Pandan papa m ap fè yon ti dòmi konsa m sove sou li. Stop. Esplike m non, pale avè m. Kòman w fè la menm? M sezi wè w wi. Depi a vrèman vi wè w pa m ap plede ban m pwoblèm li pa vle m sòti. Kounye a la jodi a la pandan m t ap pale yon zanmi m epi l ban m yon ide. Epi m tou egzekite ide a, epi m sove sou li. Tèt la bèl, gad jwenn li. Wi, men zanmi sa fè yon bèl bagay pou mwen la wi. Tèlman m te anvi wè w mwen. Ti bizou. Mèsi. Men kisa pè a di w menm pou soti la? Li pa konnen cheri, li pa konnen si m soti. M dwe sove, m sove sou li. Ou antrave lè w rive lakay pita. M fin fè sa ke m ap fè m la paske m konnen depi l antre nan chanm mwen an l pa wè m, li pral bay tèt li pwoblèm pou sa. M pa konnen lè m rive lakay mwen ki konsekans m pral. Ok, ok. Pou ou wi m fè sa. Ou wè tout sakrifis m ap fè pou ou. Tètwa. M pral ba w yon bagay ki klè, ki senp, ki fasil nou pral fè. M pral rele misye. Men sou telefòn mwen m ap fè l. Epi imedyatman m rele l sou telefòn ou an, w ap tande sa m ap di. M pa bezwen di w wont e ou pral wè. Bon. Ebyen ok, ban m ba w ide. W ap pale avè l sou bagay kowona. E paske li pran pretèks bagay kowona, li di m poutèt kowona l pa vle m sòti. W ap pran pòz bagay ou jwenn mwen nan lari. Alèz. Pa okipe w. Talè, talè. Non, se mwen k ap di w, e pa ou menm. Ale. Chemen. Ale. Ale, ale, ale. Oh, wow. Madanm mwen se sa nèt. Wow! Chéri. Anfen. Ban m rele pè a. Anben ok, bon, m ap pran telefòn mwen an fè sa. Kisa w ap di? Di m sa w pral di. Pa enkyete w, tout mèt nan men m, ok? Anben ok, men telefòn nan. Sa se nimewo dat la menm? Fò w byen pale wi cheri, apre sa granmoun sa. Ki apèl mi apèl sa? Alo? Alo, se papi Malfini? Pè Malfini? Wi. Donk, sè ke mwen kwaze ansanm avèk pitit fi w la nan lari an la. E ta sanble ke li atake pa maladi kowonaviris la la wi. Kisa? Non! Pitit fi m ap dòmi anndan kay. Alò la voum! Alò la voum! Pitit fi m ap dòmi anndan kay la. Bagay sa wap pale a la e pa pou mwen wap pale l. Ok! M dakò mwen menm. Wi, sa l di w cheri, sa l di w. Bon m tande e pa pitit pa l la bagay pitit pa l kouche lakay. Eh cheri, ou pa mande sa. Pandan sa, lè m rive lakay la m pa konnen kòman m ap jwenn granmoun nan non. Ebyen, lanmou pa gen baryè cheri. Donk ou fè l pou mari w. Men si papa m mouri cheri. M panse ke li kapab gon atake pa yon lòt bagay. Men mwen non. Li kapab. Ou konnen ke moun yo toujou jalou pou pitit la. M te ka menm mwen menm la yon ti moun tankou mwen la. Waw. Ebyen. Pwochen fwa, ti bagay la. Pandan manman nou wè m pa di anyen la. Alèz. An al mete m deyò pou m ale kounye a. Sèlman prezans ou sifi pou mwen. M gentan pase tout anvi. Ok, m te kontan wè w bebe. Lòt semèn? Ok, ann ale. Ya! Sa fè vye bip sa. Didi!